Kòman nèg ye? Bonsoir, alò, pa menm bonswa menm non. Ou kwè sa kòrèk? Check, check. Wi. You know? Ok. Check. Yes, ou anfòm wi la. E m salye tout oditè, oditris Radyo Plis. So, jodi a se yon plezi wi la, pou Black MC nan kay la. Ou se, se clean, ok? Yes. Bonjou oditè, oditris Radyo Plis. Jodi a se yon plezi wi la pou Black MC Haiti nan kay la. Ok, e m panse ke mwen menm m trè kontan gen w la tou, e se yon plezi pou m ansanm avè w paske nou te sipoze pale trè lontan wi, ok, nou te sipoze pale trè lontan kote ke nou pa t janm gen chans pou nou te jere sa, e maten an la brother ou beni. Kòman sante an ye, èske tout bagay anfòm brother? E depi nou respire, so nou ka di nou anfòm, malgre sitiyasyon peyi a vrèman pa kite nou anfòm. Men m kwè, so, maten an nou la e gen bagay k ap fèt, sa vle di, de tout fason nou kwè nou anfòm. Ok bon bagay brother, e kiyès ki Black MC an menm? Pou moun k ap tande ki pa konn Black MC. Pou m di kiyès ki Black MC an, m ap salye espesyalman e madam Lilia ki branche radyo a depi Kent. Moun sa yo kontribye nan Black MC an. E Lamine, moun sa yo kontribye nan Black MC an. Pou m di w, Black MC se yon jèn atis Laskawobas e ki grandi nan Kent. Pitit Jean Claude Dumeny e madam Ameline, depi Kent. So, vrè non an ki se Dumeny Waldridge, men tout bagay chanje jounen jodi a ki Black MC Haiti. An gwo, so, m panse tout moun konnen la. Nèg atis, nèg chanje non. Black MC Haiti, biw. Ok, e bon, m panse ke avan ke nou rantre nan mizik lan, nou sipoze fè nou tande mizik la avan ke nou pale de mizik lan, avan, sa w wè, avan ke nou pale de mizik lan, annou fè nou tande mizik lan ki se Nou pa kapab ankò, Black MC Haiti. Chacha please. Radio Plus 92.5 avèk nou Black MC Haiti k ap prezante nouvo track sa ki se Nou pa kapab ankò, yon mizik ki trè sosyal. Black MC Haiti nou pa kapab ankò. Nouvo mizik medam mesye avèk nou Black MC ki nan kay la e Black MC e mizik sa ba nou plis detay de mizik sa Black MC. E pou m byen di nou, mizik sa, rezon mizik sa la. So, e n ap gade sitiyasyon Laskawobas la aktyèlman la, s on bagay ki vrèman grav. Pou jan pwoblèm kouran, pwoblèm dlo, so, kote nèg yo fè w fè 3 jou ap dòmi nan fènwa, epi lakay ou gen anpoul, w ap dòmi nan fènwa. Pandansetan, jou yo resi ba ou l lan, so, s on bagay tèt chaje, kote yo ba ou l la, pita yo pran l ankò. E pa gen dlo, n ap gade s on bagay ki vrèman tèrib. E nesesite mizik lan, jounen jodi a se li n ap andire la a. Ay, nou tout nou wè kòman n ap lite nan yon pwoblèm, e pandansetan lè n manifeste, se Idmo ki vin ba nou gaz. Sa vle di sa a, nou menm nou pa kapab ankò, pèp Laskawobas. Èske se pwoblèm blakawout la ki fè Black MC ekri mizik sa a? Se pa pwoblèm blakawout lan, men li kontribye nan pwoblèm blakawout lan. E sa na, se pa sèlman blakawout nou genyen, nou gen plis pwoblèm toujou. E kote ke n ap manifeste, wi nou bezwen kouran, nou bezwen tout sa ke nou dwe mande yo. Lè n ap mande yo, se bal yo ba nou, se gaz yo ba nou. Sa vle di ou wè nesesite mizik lan pa pou sèlman blakawout lan. Ok, men nou wè se blakawout la se li ki plis an priyorite. Se pou li nou frape plis. Ok. Mizik sa kiyès ki ekri l menm? E mwen gen 7 mizik nan lari, Black MC, dwèt Black MC sou tout. Sa vle di se ou ki ekri mizik mwen. E ou aranje mizik ou? Tout bagay mwen nèt, se mwen ki fè tout. Dayè m pa gen yon moun ki pou di m, bon Black MC si te fè sa l t ap pi bon, si te fè sa l t ap pi bon. Black MC gen studio? Kòman? Ou gen studio pa w? Non, m pa gen studio pa m, m rekòd san nan Pacho, m te konn rekòd san atè, men kounye a m rekòd san Pacho. Ok, sa vle di Mibalè ou. Ya, Mibalè. Ok, ok. Nou pap kapab, nou pa kapab ankò. Aprè mizik sa sòti la, kòman ou jwenn feedback la nan lari an la Black MC? E pou m byen di w, se mizik sa, bon, m pap di mizik sa fè lari a rekonèt mwen, piske lari a te deja rekonèt mwen, men se youn nan lari ki fè plis moun. Men li bo non pa an plis tou. Ya, natirèlman, piske fò m ka di sa, se sou mizik sa m jwenn plis entèvyou, m jwenn plizyè radyo ouvè pòt pou mwen, e sa se yon bagay terib. Bay menm mwen, dèfwa m ap reflechi, m sot nan radyo jodi a, epi m deside m pran lòt randevou ankò, so m santi m fyè de sa. Ok, bon m panse ke mwen se yon bèl mizik ou fè e lè ke m tande mizik sa, se yon mizik ki ta sipoze mache. E pa sèlman pou Laskawobas non, se yon mizik ki dwe mache pou tout peyi an nèt paske m pa panse sèlman pou nou menm Laskawobas, men si kote pale plis de peyi an m wè l t ap paske yon konsèy m ba ou, menm lè ke m pa sipoze fè l jan m fè l lan la non, men m panse sa pa ka deranje tou, men si kote fè l ou pat mete non Laskawobas lan, m wè l t ap pi bon, tankou ou pale blakawout la, m wè l t ap pi mache paske pa gon kote an Ayiti la pa gen blakawout menm. Ya, m jwenn plizyè moun fè apwòch sou sa ki di mizik sa se pou sèlman Laskawobas m fè l, pou kisa? E rezon k fè mizik sa m plis mete Laskawobas, se paske jodi a m vle adrese m avèk lidè Laskawobas yo. Bon kòm se la ou menm ou ye tou, Ya. e se peyi w ap viv, ou mete Laskawobas an valè. M te vle adrese m dirèk avèk lidè Laskawobas yo, moun ki di yo se dirijan Laskawobas yo. So, jounen jodi an, n ap gade kòman sitiyasyon an evolye nan pwoblèm. Èske daprè ou menm, pwoblèm kouran an se pwoblèm dirijan ki koz sa? Natirèlman, frè m, natirèlman. Pase mwen, m toujou di sa e nan chak radyo m pase m di sa. Kòman fè n ap manifeste, so, n ap mande kouran, epi w jwenn yon majistra rele pou l di w se pa pwoblèm kouran, se pwoblèm politik, e pandansetan tout moun wè ke se pwoblèm kouran. Ok? Sa vle di sa se pa pwoblèm, se pwoblèm dirijan, natirèlman, se pwoblèm dirijan li ye. Ok, ok, ok. Anben, ann kite dirijan jwe mizik la anvan. Ann kite yo jwe mizik la menm. Ya. E vrèman alèz, vrèman alèz, paske m panse apre mizik sa, tout sa k pa dwat ap aranje yo. Y ap aranje yo. Alèz. Se rèl papa. Èske ou konte fè yon bak ankò apre mizik sa? E pa bliye, sa pa dènye pwojè atis lan. So, n ap toujou gen lòt pwojè e si nou jwenn posiblite menm videyo sa a ap pran lari. E èske, Si nou jwenn posiblite. Ok, èske Black la ap travay sou pwojè albòm li an ankò? E èske m kwè ap prepare pou albòm? M pa kwè non, piske ou konnen deja nan domèn mizik, sitou Laskawobas, se youn nan zòn ki pa, se youn nan kote ki pa renmen kontribye ditou nan domèn mizik, ansanm avèk atis yo. Sa vle di, lè w ap prepare yon albòm la, fòk nou ta deplase. Le ou la fason. Piske m poko, m gen anviwon 7 mizik deyò, m poko janm jwenn yon sponsor Laskawobas ki di m bon Black MC, e n ap ede w, n ap fè sesi, n ap fè sela avè w. Jamè. Mizik ou gen deyò la, tou bay non yo la, bay non mizik ou gen deyò la. E m gen premye mizik mwen ki se te Kite m ba w love, Black MC feat Lander, epi m te vin gen yon mizik Manzè Rèd. Epi m raple m nan moman Pòtoprens te tèt anba akoz manifestasyon chak jou, m te vin gen yon mizik ki rele Pran Konsyans. So se youn nan mizik ankò ki vrèman mache nan Laskawobas. Apre sa m te vin gen Vanite epi soti nan Ton Nwèl pou rive jounen jodi a nan Pou ou mwen vle fou, ok. Pou ou mwen vle fou epi pou n vin genyen Nou pa kapab ankò. Ok, sa vle di ou boukle nan pa kapab ankò a. Ya. Ok, bon mesye, nèg k ap fè mizik, m panse ke se yon bagay ki mande anpil sakrifis, ki mande lajan, e kote ki gen monte desann k ap fèt, fò w al nan studio, fò w met rad, fò w sòti, yon pakèt bagay, e vi atis la, li vrèman konplike. Se yon bagay ki mande yon pakèt sakrifis. Èske Black MC gon ekip k ap jere l, w ap pase byen nan moman an la Black MC? E si m di mwen gen yon ekip k ap jere m, menm Bondye ap kondane m. Piske mwen gen zanmi vrèman ki lonje men bo mwen. Piske m gen Watson Balde, se youn nan zanmi depi m ap sòti mizik, e m toujou bay ti, e ki toujou ban m ti bri. E m gen Sofkin, so w ap tande yon tout mizik mwen m di Sofkin mèt djaz. E m gen Lamine k ap fè pa kounya la. Lamine, gwo lekòl la. Ya, gwo lekòl Laskawobas. E yon moun ou vle fè sa Don-G ap fè la, pa ezite pase ladan l. E m gen madam Junia Jacques, madam Linda Jacques, so moun sa yo ki lonje men ansanm avè m, men se sou mizik sa a, ok? Se sou mizik sa a, piske nan moman ke m te vle mizik la soti pi rapid la anvan Laskawobas la, m konnen se on moman l cho, on moman l frèt, epi m te jis fè apèl avè yo e yo te reponn mwen vrèman. Men m pa gen yon, kòmsi m gen yon. E kòman m ka di sa? On sponsor dirèk. Non, m pa gen sa. Ok. Bon, m panse ke mizik sa se yon mizik men, bon mwen menm, ou pran chans ou lage l. Men se yon mizik m pa t ap janm lage san videyo non. Rezon k fè m lage mizik sa san videyo se paske. Sa se yon mizik ou pa sipoze gen pwoblèm pou fè videyo mizik sa menm. Ok. Si ke m panse si moun isi vle ede m, m panse ke menm sa se yon mizik ou pa sipoze gen pwoblèm menm. Paske pa chak mizisyen vin la pou yo baw kòb menm fè video mizik la rapid rapid rapid. Ou konnen chak lè w pase nan yon biznis yo toujou di w apre sa yo te pran nan men Pyè Jan, yo pa sesi yo pa sela. Pandansetan maten midi e swa w ap pase w ap jwenn se yo menm k ap woule se nan biznis yo biznis pandan m ap vin la mwen m tande radyo a plizyè kote men m tankou yon kote m al achte yon po dlo se la M tande pri radyo an, sa vle di, men pandansetan gen yon seri de kote lè w frape, ou frape pòt yo, yo souvan di w, bon, nou fèk sesi, nou fèk sela, nou fèk bay. Sitou pou bòlèt yo, yo souvan di w yo pran kout boul, yo pran bagay. Sa vle di, yo toujou eseye kokobe w olye pou yo ba w yon beki pou kanpe. Yo pran kout boul. Yo pran kout boul. M pa konn si se Benzema, m pa konn si se Messi ki te choute. E boul koukou? Bon, m pa konnen ki boul li ye. Black MC Haiti nou pa kapab ankò medam mesye yon nouvo track Laskawobas stand up ka sipòte misye mesye nou ka sipòte atis la paske misye ap fè yon trè bon travay nan vil lan la sa se youn nan mizik ki ta sipoze dekwoche misye kòrèkteman wi la ok sa se youn nan mizik ki ta sipoze pase avèk atis la konvenableman aprè mizik sa la Black MC kilè nap jwenn lòt bagay nan men w la? E pou m byen di w aktyèlman la, m plis wè si m ta travay sou pwojè videyo mizik sa. Sa vle di tout, si tout fwa moun Laskawobas deside yo mete men ansanm avè m, e n ap jwenn videyo mizik sa. Men kaye a toujou gen pwojè paske nou chaje bagay nan kaye a. Ok. Black la gen afich la pou mas la la? E fò m ka di w sa, m se sèl atis ki toujou renmen afiche nan yon seri de pwogram. Men mwen m souvan di sa nan tout radyo ke m pase, depi w wè nèg yo afiche w nan yon pwogram, yo souvan se pou pwogram yo a ka gen plis moun. Ok. Se pou pwogram yo a ka genyen plis moun. Yo pa afiche jenn atis kounye a, jenn atis k ap vini yo. Yo pa afiche yo kòmsi pou yo mete yo jwe. Men yo jis anvi gen plis moun nan pwogram yo. Yo jis anvi fè wè e afich yo chaje epi yo mete w. E si m di w pou mas la la m gen yon afich, se pi gwo manti, e malgre m fè track plizyè fwa. Sa vle di nan moman la Black pa gen afich pou sa k ap wè la la. Ditou. Bon kòm li bonè la tou èske paske li bonè ki fè pou pran atis la tou menm? E pa bliye, jèn atis Laskawobas k ap vini yo se nan mizè pou yo jwenn w. W ap souvan jwenn, w wè la, e DJ yo pi fasil nan afich nan yon seri de bagay. Men w wè li difisil pou jwenn jèn atis Laskawobas yo nan yon seri de afich. W ap jwenn yo pran atis byen lwen, bagay sa yo. E souvan, y ap leve atis yo byen lwen souple. Epi kou se yon atis Laskawobas yo pran, en. Y ap big up Exhibition sou track sa a. Ya, m salye misye tou. Bon baz. E ou souvan jwenn lè se atis Laskawobas yo pran, yo souvan di w, e pa gen bwas. Men, an, kòman nou konprann sa? Pou ou pran yon jèn atis ou mete l jwe epi pandansetan pòt peye, ok, pòt peye pou w antre nan pwogram nan w ap peye kòb e lè w fini w ap di jèn atis sa se w pa gen kòb bagay sa. Pandansetan se yon jèn k ap travay, li bezwen al nan estidyo, fò l achte yon seri de bagay epi lè w di jèn sa se w pa gen kòb. Sa vle di yo pa ni leve w, a yo gentan konnen se sa yo pral ba w, bon mwen sitou pou mwen menm si yon jèn yon moun ou panse w pral leve m epi lè w fini ou pral di m se w pa gen kòb pou m fè sesi m pa, m pa di w pral peye m pou m kòb. Men natirèlman, konnen m antre nan studio, m ap peye 500 dola. M ap peye beatmaker ankò 500 dola. Sa vle di, lè m antre m peye 1000 dola, m pa di m ka jwenn 1000 dola sa byen rapid. Men omwen ede m soulaje sa m ap fè. Ya, natirèlman, m travay se pou m benefisye yon chalè. E pa sèlman sa ke ou depanse a ou pou jwenn. Ou gen sou jwenn plis ke sa w depanse a. A men se pa Menm jan lè ou bezwen, swa yon sak diri la bòdè, èske se ou te pran pou 100 dola, èske ou pa ka bay li pou 100 dola ankò, ok? Fò w pa ka bay li, ou konprann? M ap voye yon bagay anba pa menm kounye a tande. Sa vle di m panse ke mizik sa se yon mizik k ap bon anpil pou nèg k ap fè pwogram yo. M panse ou ka fè moun boule avèk mizik sa menn. Sa se yon mizik ki gen bon vibe pou li menn. Nèg yo pa pran jèn atis paske w ka travay, paske w gen bon vibe lakay ou. Yo jis mete w nan flyers la pou ka gen plis moun, epi lè yo fini, lè pwogram nan, ou pa bezwen atann pou w pral jwe vrèman. Ebyen Black MC m panse ke jan m sot la li bonè nèg yo ap tande w m panse yap rive sou ou wi menn yap rive sou ou paske mizik sa ou gen bagay ladan e ou gen lòt bagay tou e mwen konnen ki trè pwomèt gen yon pakèt bagay ou ka fè menn ok gen yon pakèt bagay ou ka fè si ke moun yo ta renmen kontakte w la kòman yo ka fè sa la Black MC? E nimewo telefòn mwen ki se WhatsApp mwen se 49 36 93 04. 49 36 93 04 Facebook mwen Black MC Haiti YouTube tout kote ou pase nèt wap jwenn Black MC Haiti pa bliye nimewo WhatsApp la se 49 36 93 04. E sa vle di Black MC pare la tout pwogram nèt. Kòman? Black MC pare pou tout pwogram nan vil la. Jan l vini an. Ebyen Black MC se yon plezi m te gen w nan show a men si ke ou gon bagay ou pat di la oubyen ou gon kesyon ke m pat poze w m ka reponn li la. E bon, èske m wè kesyon ke nou pa t poze m? Ok, sa m ap di avan dènye pawòl mwen ki se. Salye ki moun menm, salye ki moun. Ya, natirèlman. M ap salye Lamine, youn nan pi gwo lekòl m konnen aktyèlman la ki gen nan vil lan. DG Junior. Ya, si w bezwen fè sa w wè, tout vrè animatè Laskawobas yo, vrè animatè Laskawobas yo. Dayè lè m pale de vrè animatè, m kwè yo konnen yo deja. E nou bezwen fè sa y ap fè a la, pa ezite pase nan Lamin, ok, pase Lamin, Kemp 6, wout pou li. Epi nou gen Vizyon Transpò, Anderson, se moun sa yo ki lonje men ban mwen, Madam Linda e Shelton, jodi a ki pa ka la avè m kòm kameramann mwen. E n ap salye Madam Jinia, so depi nan Kemp, Mèt Laventure, anpil respè pou nou. Pa bliye, Black MC, sèl le vrè. Bon bagay Black MC fò plezi m te konn antann nan maten an, anfòm.